Bonjou, bonswa tout moun. Jounen lendi 7 oktòb 2024 lan, operasyon depòtasyon ayisyen yo ap kontinye an Repiblik Dominikèn. Prezidan Abinader deklare li bezwen yon minimòm de 10 000 ayisyen, 10 000 ayisyen sipoze kite Repiblik Dominikèn pou rantre nan peyi natal yo ki se Ayiti. E l ale pi lwen pou l di, li pa gen kont pou l rann pyès moun, li pa gen eksplikasyon pou l bay pyès moun, piga pyès moun poze l kesyon, paske se travay peyi l l ap fè, se travay li l ap fè. Sa k pi enpòtan pou li nan moman an, se sécurité de la République Dominicaine, ke tout moun ki responsab peyi yo pran peyi yo an chaj, men pou kounya se kite l fè travay li, li di l pa gen kont pou l rann pyès moun. Toutfwa ou menm ou ta nan lari ou pral fè ti degaje w, malchans pou ou yo ta kwaze avè w, swa yon polisye sou machin oubyen sou moto, si yo ta mande w pou idantifye w e ke w pa gen yon papye ki valid, ou pa gen yon papye legal ou ka idantifye w, tanpri pa kouri devan yo, pa kouri, pa lage kò w nan falèz, pa al bay machin frape w, paske lè yo pran w de tout fason se nan peyi w y ap mennen w, pito w ale nan peyi w, ale nan peyi w pa vle di w mouri pou sa, ale nan peyi w pa vle di lavi w fini pou sa. Se jis nou pa gen dirijan, nou pa gen moun k ap panse pou nou, nou pa gen moun ki wè avni jenès sa a ki nan peyi a, sa pèmèt n ap dezète, sa pèmèt n ap drive nan yon pakèt peyi ki pa menm vo lapèn. An nou di pito, kilè n ap mete tèt nou ansanm, kilè n ap egzije leta sa yo, byen avan ke nou vote yo, pou yo pran responsabilite peyi a an men. Paske nou pa vote yo pou yo fè sa yo vle, men nou vote yo pou yo rezoud pwoblèm jenès la, pou yo rezoud pwoblèm peyi a. Lo primero es la seguridad de la República Dominicana. Después nosotros le explicaremos si necesitamos dar esa explicación, por qué lo estamos haciendo. Pero nosotros no necesitamos dar explicación para respetar nuestras leyes de migración, que son fundamentales para cualquier país. Por lo tanto, nosotros lo advertimos en las Naciones Unidas o que ellos y todos los países que se habían comprometido actuaban con responsabilidad en Haití o nosotros actuaremos con la responsabilidad debida en la República Dominicana. Ya esas acciones empezaron hoy y van a continuar. Lo que esperamos es que los países que se comprometieron, la comunidad internacional, a ayudar en la pacificación y en el control de la seguridad en Haití lo hagan. Mientras tanto, nosotros lo empezamos y lo continuamos haciendo con mayor medida en la República Dominicana. Sou Marc Haiti Inter, respè youn pou lòt se priyorite n. Respekte opinyon pa m, m ap respekte pa w. Nenpòt oryantasyon seksyèl ou, relijyon, klas sosyal ou, depi se avèk respè, n ap swete w byenvini sou Marc Haiti Inter. Pou w ka toujou rete konekte ak nou, abòne ak chanèl YouTube nou an epi swiv nou sou tout rezo sosyo sou Marc Haiti Inter HD. Depi Ayiti, mwen branche Marc Haiti Inter. E ou menm, ki kote w branche? Que lo que, que lo que, mi gente, Marc Haiti Inter, estamos contigo desde República Dominicana, ya tú sabes. Saludos mi gente desde México, yo me conecté a Marca Haití Internacional, ¿y tú? Hola, mi nombre es Brenda América desde Guatemala, me conecté a Marc Haiti Internacional, ¿y tú? Je m'appelle Quentin, mwen ka vini de Martinique et je regarde Marc Haiti Inter depuis la Martinique. Et vous? All my Jamaican people, I am Chris. And we are connected to Mark 80s International. Stay connected. Pa bliye abòne avèk nou sou tout platfòm yo tankou YouTube, TikTok, Instagram ak Facebook, konsa ou pap janm rate youn nan videyo nou yo.